Nan videyo jodi an, nou pral wè kote yon demwazèl manke pèdi lavi l nan sèlman paske l gen yon lanmou pou yon nèg lari, paske l anvi chanje yon nèg lari pou l pran kè l. Mezanmi, gen de bagay ke w pa ta panse ki t ap rive, men de zye w ap ba w epi w ap tande, w ap wè kijan sa pase. Ann antre nan videyo a san ke nou pa pèdi tan, Lourgens Video. Clara ansanm avèk Sherley ki t ap mache ansanm e ke yo te gon kè kontan paske Sherley te vin chache Clara lakay li, yo te deside pou yo t al fè ti mache ansanm. Men Clara potko konnen vrèman ki kote l pwale e ki wout y ap fè, li te oblije ap poze Sherley kèk ti kesyon nan wout lan pou yo konnen kisa y ap fè. Se nan menm moman tou, Sherley ap di a, ou m konnen w p ap regle anyen lakay ou paske w toujou ret chita lakay ou, pa gen anyen w ap fè. M vin chache w pou n al fè ti, pou n al pran ti detant nou e pa anyen ankò. Epi se nan menm moman an, Clara souri, li di, ebyen oke m konprann ou. Epi Sherley tou ap di konsa, e mennaj lan, kijan l ye, bagay sa yo. Epi Clara ap di, a m te bay misye vag wi, men ou konnen, n ap swiv, paske se sa bagay sa yo. Epi se nan menm moman an, Sherley kontinye ap pale, yo kontinye ap dyaloge pou yo konnen kisa fè. Men pa kont, Sherley te gen yon randevou ansanm avèk yon patnè kote ke li ta pral sòti ansanm avèk Clara pou yo t al enjoy yo nan yon ti bar kote ke yo te kapab trè trankil pou yo kontinye fè konvèsasyon ke y ap fè a. Nan menm moman an tou, Sherley di, pitit, mennaj mwen an tèlman ap ban m pwoblèm, Men sa pa anpeche m renmen l paske moun sa se avè l m vle fè vi m. Se la menm tou Clara di, a m konprann men kòm ou renmen l ou oblije kenbe l. Epi Sherley di, a m pa konn sa pou m fè ankò pitit paske anfen bagay yo kòmanse vire nan tèt mwen, m kòmanse pa konn sa pou m fè ankò. Clara li menm li di, si m pa t mete nèg sa atè pitit e mwen k pou ki di w nan kisa m t ap ye. Men gras a Dye, humm tout bagay fini, m panse anfen. Nan menm moman an, gen yon jenn gason k ap pase. Pandan jenn gason ap pase, l wè medam yo kanpe, l gade anwo, l gade anba, l pa wè anyen. Epi l fè bak. Tache l tache bak, li tou rale zam li, epi l pran valiz la touswit. Li rale zam l, epi li di Sherley, ban m telefòn nan, fè vit! Ban m sa k nan men w lan! Epi l pran telefòn nan avèk tout sa k nan men Sherley. Se nan menm moman an tou, epi l rive sou Clara, l pran telefòn Clara, epi l pran valiz Clara pou l kapab derape. Paske se misyon l te vin akonpli. Epi l di Sherley fèmen dan w, kanpe kote w ye, vin kanpe devan la, kote m te jwenn ou an, fè kòmsi nou pa wè anyen tande. Epi pandan l ap prale konsa, la menm, Clara kenbe l. Epi li di, sa pou fè m, lage m. Epi demwazèl la ap tranble, Sherley ap tranble, l ap di lage ti nèg la non. Epi Clara di konsa, m gon bagay pou m di w, men jis ban m yon ti tan. Epi se nan menm moman, Clara di konsa, m jis vle w kanpe pou w kapab tande m, paske sa m anvi di w lan li trè enpòtan. Epi nèg la di konsa, kisa l ye konsa? Clara di, jis tande m, ban m yon ti tan silteplè, paske sa m ap di w la li enpòtan anpil. Epi se nan menm moman misye di, w ap fè m pèdi, w ap fè m pèdi moral mwen la wi. Epa w soti pou fè m lamoral, hein, di m non. Se konsa epi Clara di wè, tout tan m pa jwenn sa ke m bezwen an, tout tan m pa santi m alèz jan ke m ta dwe alèz lan, m p ap lage w pou w ale. Epi pandan mesye ap pale konsa, epi Clara kontinye ap pale ansanm avè l, Clara ap di konsa, ou pa wè jan w fre, poukisa w pa ka ban nou afè nou? Epi se nan menm moman epi jenn gason an di konsa, bon, m pran w bagay epi w ap pale, se sa w k ban m manje wi. Epi l di chet ou kòmanse fè m nève, ou kòmanse fè m nève, m ta tire w wi. Epi l rale zam nan, li di demwazèl la, epe la ou menm ap vin tranble la, vin mete w devan la. Epi la menm Clara kanpe, epi Clara ap gade, li trè kal, li trè pòpòz. Nan yon moman, Clara desann mayo ki te bare zye misye an. Se nan menm moman, epi l di, yon bo ti gason tankou w, trè anfòm, bèl ti gason gad jan w fre, epi se sa w wè pou fè? Se afè moun ou oblije kanpe pou w ap vòlè, en ou pa wè de jèn timoun tankou nou, se afè moun pou vòlè? Waw! Epi se nan menm moman misye di konsa, se sa yo k ban m manje wi, leta peyi m nan pa ofri m yon mèd non, e sa yo k ban m manje, si m pa fè lari, si m pa pran lari, di m non ak kisa m pral manje, kisa w ap vin di m la ou menm? Epi se yon moman epi Clara di konsa, poze, kite m pale ansanm avè w, paske w twò bèl ti gason pou m ta kite w pèdi nan lari an konsa. Paske, bèl ti gason tankou w pa ka pèdi konsa. Jan w bèl lan, m santi ke se avè m pou w ta ye, m ta sipoze genyen w. Paske, anfen, ou se yon moun, kèt, m pa konn poukisa w ap fè sa w ap fè an, men, ou sipoze nan bwa m. Epi se nan moman epi, jèn gason an di, ban m di w. Ou konn pouki m pran lari an? Epi Clara di m pa bezwen konnen pouki w pran l. Jis tande m. M vle avè w, m vle chanje vi w. M vle mete w nan yon fason ke w pa t panse w t ap ye ankò. Epi Even di, kèt, sa k ap pase m la jodi an? Premye fwa m jwenn yon moun sou wout mwen ki vle chanje lavi m, m pa konprann sa k ap pase m la jodi an. E pou nou yo voye m menm? Epi se nan menm moman an, epi Even fè yon lòt kalkil, epi l ap remèt demwazèl la. Demwazèl la ap tranble, l rale zam sou demwazèl la. Li di demwazèl la, pran bagay la non. Epi l pran valiz la, li remèt demwazèl la. Li pran lòt valiz la, li remèt lòt demwazèl la ankò ki se Clara. Epi Sherley still ap gade, li pa ka konprann. Epa misye ap remèt bagay yo. Se nan menm moman Evens lonje men l epi di, mwen menm se Evens. Sherley di, mwen se Sherley, padone m. Epi se menm moman Evens mande Clara tou, li mande pou Clara padone l. Li di se pa fòt mwen si w wè m ap fè sa m fè an. Se paske m fini lekòl mwen e se sèl zam nan m genyen nan men m paske m chèche lòt travay. M chèche anpil bagay pou m fè, men lè m ale nèg yo mande pou yo fonksyone avè m oubyen pou m fè tchoul yo. Yo, e mwen pou ki di nou mizè m pase, m konnen men, fè konbyen tan lekòl, chita sou ban lekòl, m aprann yon kòlonn bagay. Imajine w panse yon jèn ti gason tankou m, bèl ti gason tankou m, jan w sot di l la cheri. M ta pral chwazi pran lari a pou m ap fè de bagay ki pa sa. Se leta peyi m ki koz kounye a m ap kenbe zam nan paske m fin inivèsite m anyen pa ka mache cheri Sherley m mande w padon Clara m swete w padone m tou paske sa m fè a m konnen l pa bon men se li k ban m manje li ki ede m ansanm avè timoun yo m pa gen yon moun k ap ban m e tout sa m fè m konn pou ki m fè l m pa tiye moun Clara m mande w padon silvouplè padone m m pap tounen nan bagay sa ankò si tout bon vre ou vle m. Epi se nan menm moman an Evens kanpe gon souri k monte nan kè Evens nan kè Clara tou paske se tankou se yon anj ki desann sou yo 2 an kè yo kontan anfen ebyen se konsa men nan men yo toule 3 yo deside ale paske la yon misyon ki akonpli yon anj ki te pèdi rejwenn lavi. Li pa janm two ta pou jwenn moun paw la. Ebyen yon mwa aprè, Evens avèk Clara tap mache, men dan la men, men nan kou, epi ti dyalòg tap tonbe. Clara li menm ki mete ti rad mari l, ti kepi mari l, epi Evens di waw, si m pat rankontre w Clara, m santi m tap pèdi anpil. M santi m ta fon kolonn bagay ki mal toujou nan lavi m e m pa t ap janm konn kiyès m ye. M pa t ap janm konn poukisa m egziste. Men gras a Dye m rankontre w, lavi m chanje. E w met yon souri sou lèv mwen ki p ap janm fini. Ta sanble se lè Bondye ta pran ti bout souf mwen an, l ap fini. Epi se la l di, Clara, èske w prè pou avè m toutbon? Epi Clara di, Cheri, si m pa t wè pou m t avè w toutbon, m pa t ap janm vle retire w nan sa w te ye a, sitou sa w te fè m nan. Epi, Eve di konsa, Sèl Bondye k konn poukisa ou fè sa w fè a. E m pa gen dwa tounen dèyè menm ankò, jamè fè sa ki mal, paske m gen yon moun ke m pa t panse nan vi m. Li di, Ou wè zam ke m pral kenbe kounye a, li pa lòt ke zam kè m. Pou m ba w tout lanmou ki anndan kè m. Kè m pral tounen zam ou kounye a, cheri. Se sèl ou menm k ap ka kenbe gajèt sa a pou tire love sa a. Epi se nan menm moman l ap di Clara, ou tèlman bèl, ou fè m santi m vin pli bo gason toujou paske kote m te ye dèyè a m pa t bo gason, m pa t anyen, men w chanje lavi m. Se la m wè se pa bèl dyalòg ki chanje moun, men nan nenpòt moman, kenpòt bagay w ap fè, Bondye ka voye yon moun sou wout ou pou tout bagay chanje. Ebyen se tankou 2 moun sa yo se te maryaj, se te yon jou pou yo te marye, ebyen ti lanmou kòmanse fèt, ti baay. Zanmi m, ban m di w. Nan lavi, toujou gen yon segon chans. Toujou gen yon moun ke w kapab chanje nan yon bat je. Men ou ka jis pè. Pa bliye, travay la, li la pou ede yon lòt ki pa kapab, li la pou sipòte yon lòt ki santi l pa kapab ankò e ki prè pou l fè kenpòt vye bagay. Videyo sa a se yon videyo de Loguens Video, pataje l, kòmante.